Ebyen, 29 novanm 1987, ta pral genyen eleksyon ki ta pral reyalize nan peyi Dayiti, e se youn nan premyè eleksyon demokratik ki t ap reyalize anndan peyi a. Ebyen, lame yo, lame a te fristre, ebyen, isi a, nan lokal Kolèj Ajantin Bèlgad, kote te genyen yon eleksyon ki t ap dewoule de manyè pwòp e nèt, ebyen, mesye yo debake, manu militari, yo asasinen yon kantite endenonbrab de sitwayen ayisyen ki te vin patisipe nan yon egzèsis demokratik. Ebyen, depi lò, nèg yo enstore masak anndan peyi a. Jodi an, se menm moun sa yo ki te alorijin masak sou moun ki te vin reyalize egzèsis demokratik sa a, se yo menm ki opouvwa.